Lè w rive la, sèl son dlo a gentan voye w nan syèl. Sèl son dlo a ba w yon lòt vibe. Ou dekonekte w ak tout lòt bagay, bon se la pou ta la. Gade sa. Gade sa. Gade sa! Wouuuh! Yo! Gade yon peyi k ap gaspiye mesye. Jodi a n deside kite vil Okap pou n al vizite yon zòn ke anpil moun pa konnen. So, rete avèk nou pou n dekouvri kisa k kache nan peyi a. Let's go! Yon ti poz manje. M ale yon ti kasav la. So, gid la di gon kasav nan zòn nan. Misye di m sipoze goute l. Espere kasav la bon menn. Pa vre? Espere l bon menn. Ou pa konnen, w ap konnen yo pa. So, here we go. Nou nan yon twou. Zòn sa rele Wòch Plat. Nou pral kontinye dekouvri Ayiti. Yeah, nou prèske rive la. Mesye ap fè diskisyon, pale. Bon ti kasav ap kase. Bon ti kasav ap kase. Bon, sèl kesyon an, èske kasav la bon? Donk, se yon bèl eksperyans. Bon, si sant pa bay manti, si sant pa bay manti, kasav la bon. Bonjou, bonjou. Bonjou, kòman nou ye la? Bonjou. Nou la. Epi m di banm fon pase. Bonjou. E sant lan nou pran wi, nou di a fòn pase la e. Yo di gon bon kasav nan sant lan, di nou gon bon kasav nan zòn nan. Konbyen kòb? Konbyen kòb sa? 500 dola sa? Wi, 500 dola. Oh. Mi chè. Sa k pase? Sa k fè l chè konsa? Kisa, kisa, kisa k gen ladan? Kisa nou mete ladan? Kokoye, sik, kanèl, jenjanm, tout bagay nèt. Ok, ok. Manyòk nou fè l avè l la, e nan zòn nan nou jwenn yo, pa vre? Wi. Ok. Avan kasav la rive sou platin nan, sa se la yo pase l, yo mete l la, yo graje l nan sa. Donk se yon motè ki la. Avèk motè sa, yo mete kasav, yo mete manyòk la la. Donk sa se yon graj ki graje manyòk la ki fè l vin tounen poud. Men la li pa manyèl, sa vle di bon motè la, ou balanse motè a, li fè otomatik. Egzak. Men la ankò sa se la, manyòk la gon dlo la li, lè se manyèl la, se de moun kòmsi mete nan twal pou ap tòde, men la de materyèl sa. Bon, nòmalman, si te bon moun la, ou ta fè demonstrasyon pou nou. Ok, donk la, se la yo retire dlo a nan. Yo retire dlo a nan la menm. Alright, ok. Sa vle fè farin nan. Ok. Sèk, sèk. Ok. Au trou du Nord. Bouch ou bon manman, bouch ou bon. Nou oblije pral kite machin nan la, pral switch. Machin nan pa sekirite la nèg yo. Si yon bagay rive la, se sur machin nan kraze. Nou pral oblije switch. Genyen Waldo la k kanpe an bon negosyatè. Misye ap eseye negosye ak ti mesye yo. Ann espere misye byen negosye. E fò n di byen tou kote nou prale avèk kote nou rive la, e pa twò lwen. Yon ti kras tan, nou deja Basen Kap. Ret branche guys. Ale la? Rèd rèd wi. So, let's go guys. Let's go guys. W ap jwenn sa, w ap jwenn sa tou wi. Atansyon w pa kraze moto a men. So mwen m ale la mwen. So, yep. Baz. Nou la pou, kòman zòn nan, kòman basen an rele ankò menm? Basen Kap. Nou la pou Kap wi la. Kap tèt dwat wi. Ale non, ale non. Lò gwo bon pou moto. Lò gwo genlè bon pou moto. Ah wi. Paske lè w wè sou moto li sere. Lò gwo bon pou ou men. Wi. Onètman, jodi a nou panse se sèl nou menm ki t ap nan zòn nan. Men avan menm nou rive nan basen an, nou gentan jwenn moun k ap byen pase otomatik. E fò n di byen, kote moun sa yo ye la, se yon kaptaj. Prèske menm jan avèk kanal k ap fèt Wanament lan. Yo fè kaptaj la sou dlo a, yo voye yon pati ladan nan kanal pou awoze jaden nan zòn nan. Waw! Moun sa yo k ap byen pase la di tout bagay. M pa menm bezwen rakonte. Nou ateri! Lè w rive la, sèl son dlo a gentan voye w nan syèl. Sèl son dlo a ba w yon lòt vibe. Ou dekonekte w ak tout lòt bagay, se la pou ta la. Gade sa! Gade sa! Gade sa! Wouuuuu! Yoo! Gade yon peyi k ap gaspiye mesye. Bote espas la pa sèlman kache nan dlo a, men mòn yo, pye bwa yo, an gwo m ka di anviwònman zòn lan rann li pi espesyal toujou. Ala yon bèl peyi se Ayiti! Malgre tout move moman l ap konnen, bote l pa janm fane. Peyi a ofri nou tout bagay nou te ka bezwen pou n viv alèz. Richès li yo san mezi. Men, malerezman, yo pa eksplwate. Zanmi, pwochèn fwa ou ta anvi al vizite kèk kote nan peyi a, pa rete sèlman anndan vil yo. Men, toujou sonje pase nan lokalite kote w ka viv yon eksperyans san parèy. Tankou, kontanple bote lanati, manje bonjan manje kreyòl, benyen nan sous dlo ak rivyè yo, epi koute vwa ti zwazo yo k ap chante bèl melodi pou fè kè ou kontan.